prezidant Fusion ansanm avèk nou sou liy nan, manm tou nouvèl estrikti politik ki mete kanpe nan opozisyon an, kote ke yo deside ap gonfle venn yo ansanm pou yo mache direksyon politik de l'opposition démocratique. Edmond Supplice Beauzile ansanm avèk nou, bonjou. Bonjour Geffrard, bonjour tout auditeur, toute auditrice 100.9. Bonjour madame Beauzile. De pwen n ap abòde. M toujou ap gade l, lè m di fo a fo dans son comportement. Mwen menm mwen te mennen ankèt pou m konnen mesye a. E Préval kote w ye an tonm ou an, se ou pou n di mèsi. Paske se ou menm ki fasone un sénateur qui est mal élu, un nommé. Ou fè nome l, ou nan tonm ou jodi an, m ap E ou fè nome Moïse Jean Charles kòm senatè. E si te gen lajistis, mwen menm mwen te fè ankèt pa m nan Okap. Mwen te konnen ke Moïse Jean Charles, nòmalman, si lajistis te fè djòb li, Moïse Jean Charles pa t ap ka kandida, li pa t ap ka jwenn sètifika de bonne vie et mœurs. E pou l rive eli, e mwen menm m pa t konsidere l kòm eli, m konsidere l kòm nome. Sa k fè l pa t ap ka jwenn li, madam Beauzile? Paske ses mains sont souillées. Yo, men l gen san ladan l. Mwen m te pale avèk avoka l te genyen an ki di m. M pa sonje non moun ke Moïse Jean Charles te tiye nan Milo a. Men lè l te majistra, il a tué. Sa vle di ke men yo, lajistis pa janm fè, paske se te sou pouvwa l li te ye, lajistis pa fè limyè sou li. Donk mentnan li pale fò, li pale fò epi l gen anpil konplèks. Lè w nan Sena ansanm avèk l, ou chita, depi w ri, li sispèk se de li w ap pale. Donk m te gentan klase mesye a. Paske m pa t janm konsidere l kòm yon senatè ke m te pwòch avèk li, paske c'est un primaire complexé. Donk mentnan, e malerezman kòm nou pa genyen yon ankraj politik, ideyolojik anndan peyi a, yo mal pou yo dekouvri fo lidè sa yo. Ces leaders primaires, yo pa dekouvri yo, epi yo kite yo. Ou di sa 3 fwa, madam Beauzile. Qu'est-ce que ça veut dire, primaire? Non, qu'est-ce que ça veut dire? Mentnan, mwen tande yon kòmantè ki di ke senatè Moïse, m tande de moun di li, e m anvi gen kòmantè sou li, se lòm politik ki gen yon trajektwa, e m ta ka di ki dwat, e pandan dènye ane sa yo, e li gen yon sètèn kredibilite, e ta gen yon popilarite pa rapò a d'autres, à certains de ses pairs de l'opposition. E yon analiz rapid. Paske, èske, sou ki baz yo fè, yo di sa? Sou ki baz yo di l? Mwen menm, mwen di, mwen m te nan Sena a, mwen menm, m pa konnen tout moun, men m ap swiv konpòteman yo. Mwen menm, mwen te viv anndan Sena a. Mwen viv anndan Sena a, on batay ki manke fèt. Bon, lè m di batay la, batay la avèk bouch. Epi, lè sa a, se tout moun rele anmwe pou n mande fèmen seyans lan. Pou n mande fèmen seyans lan, senatè Lambert te di li menm li pa kapab toufe ak bagay sa yo, piske yo toujou ap akile l, wè m site non l nomeman. Li di nou toujou ap akile m, l ap di se senatè Lambert sesi, senatè Lambert sela. Men ou menm, Moïse Jean Charles, 120 milyon goud ki nan men w lan, ke yo te ba ou al nan katye popilè la, prezidan ap mande pou n bay rapò. Èske w janm bay rapò? Ou menm, John Joël, ou gen 90 milyon goud nan men w, èske w bay rapò? Out. Konbyen kòb, mwen menm 80 mil, 84 mil goud, wi, ki te konn vin nan men m kòm senatè. Se konbyen kòb mwen te gen kòm salè? Donk, lè yon senatè fè 6 an w ap viv anndan otèl. Wi, men, m ap di mesye Moïse Jean Charles, ekout, alò se ou menm ki gen plis kontak entènasyonal oubyen plis kapasite ke pèsonn, ou ap distribiye pou kowona tout ekipman sa yo, alò konnen nou pa konnen kote w jwenn ekipman yo, nan depo Dèlma 19 la ke gouvènman an ba ou, alò ou panse ke nou pa t janm di w li konnen n pa konnen. Lè jounalis poze w kesyon. Lè l t ap distribiye bagay, li pral dezenfekte komisarya, li pral dezenfekte lopital, li pral fè sesi, li gen materyèl, li mete kòman bann bagay nan tèt, abiye avèk bagay plastik, li pral fè sesi. Alò, se li menm ki jwenn èd pase pèsonn, pa t gen avyon, pa t gen bato k ap rantre. Lè gon jounalis ki te poze l yon kesyon, mande l, men pa gen avyon, pa gen bato, kote w jwenn tout bagay sa yo? Kisa l te repete? La gentan bay repons lan, men kòmsi l konnen ke nou pa konnen ke se gouvènman Jovenel Moïse la k ba li yo. Pou.